E ban m pran yon egzanp pandan w pale de senatè Latortue a. Ban nou pote de presizyon pou popilasyon an. Pa egzanp, nan kad prè sa a, genyen Delimart ki gen 480 milyon goud, Extra Market pran 220 milyon goud e 70 milyon goud la se pou madanm Cantave. Nou sonje ke, e nou di l deja, e pa gen okenn enstitisyon finansyè sou latè ki pral prete yon moun lajan pandan w gen 83 zan sou tèt ou, yo ba ou l sou 10 zan san ke lajan sa pa t deja anndan enstitisyon finansyè la. Pa gen okenn kote sou latè. Se enkonsevab pou ke a cet âge, pou yon pwogram konsa, pou ta genyen yon moun konsa ladann nan laj sa. Brèf. Mentnan, kesyon ke n pa janm poze. Senatè a di ke, ebyen, se li menm ki te prete 70 milyon goud, men manman l pa resevwa yon goud. Men nou pa janm di konbyen kòb prè manman l lan te ye. Ebyen, efektivman, 70 milyon goud sa a, se te pou madam Cantave te ye. Nou pa konnen ki mak. Konbyen prè manman l lan te ye? E dezyèm bagay, pa egzanp, depi le 17 avril 2017, Lona fè yon premye dekesman de 400 milyon de goud pou 3 moun ki te anndan prè sa yo. E le 18, yon bagay ki ekstrèmeman grav ankò, e l'étude du notaire Céant ekri Lona, li di tout bagay oke pou nou redije kontra yo, men mentnan dosye oubyen tit de pwopriyete madam Cantave, y ap voye l ba li ensesamman, li vle pale de notè Gonayiv la. Donk gon premye dekesman ki fèt. Epi, le 26 avril 2017, Lona fè dènye dekesman an ki de lòd de 370 milyon de goud. Pandan ke pa t ko menm gen pyès, pa t ko menm gen dokiman, tout dosye madanm nan potko prè, men l ap gentan dekese. Se pou nou montre ke genyen dè prezonpsyon de trafik denfliyans nan dosye sa a. Paske anfèt, se pa prè yo, se pa prè a pou wè non dabò. Se kondisyon ke moun nan jwenn prè a. Pa egzanp, ou gen dwa gen yon prè w ap peye nòmalman. Ou gen dwa te menm fin peye prè a. Epi, yo pouswiv ou si yo te wè te gen trafik denfliyans, si pa egzanp ou te bay dè po de ven pou w te kapab jwenn prè sa. Men sa m vle di, si senatè a di ke depi le 25 fevriye, li e yo te renonse ak prè sa, ebyen le 26, Lona te fè dènye dekesman an. Epi, sa se yon lòt mesaj m vle lanse avèk dirijan ona. Lè senatè a pale de dokiman li gen nan men l, nou menm tout dokiman ki nan men senatè a pou nou, se de fo dokiman, e fòk pakè Pòtoprens gen dosye a nan men l, al statye, ale gade sa de pli prè, paske nou menm, nou pa gen dokiman sa yo nan men nou, nan menm dosye a, nou pa konn kote senatè a jwenn avè yo, ki bò l fabrike yo, kiyès ki fabrike yo pou li. Mentnan, cette question doit être réglée et dans les jours qui viennent, e nou pral fè ce que de droit par devant le parquet pou ke madam Cantave vin bay eksplikasyon, pou ke moun Delimart yo vin bay eksplikasyon, pou ke moun Extra Market yo vin bay eksplikasyon. Men, sitou, mwen menm nan tèt pa m, senatè a ta dwe temwen nan dosye sa, men kounye a la, m wè l vin pati entegrant nan dosye sa, donk pou senatè a vin bay eksplikasyon, e eksplikasyon l ap bay yo la, se pa a nou menm pou l bay yo. Dayè dosye a deja nan pakè, si m te senatè a, si m te moun Delimart yo, paske si nou pa klarifye prè sa a, se yon prè pa wè madam Cantave sèlman non, se yon prè ki te fèt ant 3 moun, li sanble avèk yon asosyasyon de malfetè, se de sa qu'il s'agit, se prezonpsyon sa yo genyen, e li enpòtan pou ke senatè a ta vin bay presizyon sa yo, e se pa avan pou l bay yo, se nan pakè pou l kòmanse bay yo, an atandan ke nou depoze dè plent separe pou dè moun. Paske nou fè yon rokèt sou yon ansanm de prè ki fèt deja, men nou pral fè ka pa ka, ebyen an atandan nou rive la, li t ap trè saj pou senatè an ta al bay eksplikasyon sa yo nan pakè Pòtoprens. Donk, o total, prè madam Cantave lan, konbyen li ye egzakteman? 70 milyon de goud. 70 milyon de goud. E senatè yo a 70 milyon de goud tou. Fòk sa klarifye. Dakò. Dakò, mèsi anpil. Wi, 83 an, se sa? Wi. Wi, non, yon oditè ki di m mande ki laj madam Cantave, ou te di 83 an? 83 an, wi, non, bon, bon, kounye a, senatè a di bon, mwen gen 85 an kounye a. Ok, dakò. Mèsi anpil, Mèt Newton Saint-Just. Vwala, Mèt Newton Louis Saint-Just ki te an dirèk ak nou, donk n ap eseye.